Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou beni non Bondye maten an pou gras li fè nou. Li fè nou pase yon bòn jounen yè. Nou dòmi yè swa. Nou leve maten an. E n ap di l mèsi pou tout byenfè li fè nan lavi nou, paske se pa bon nou pi bon pase lòt sa yo ki al dòmi ki pa leve. Sa yo ki pa gen chans pou leve nan lè sa pou konekte ansanm avèk nou. Gen sa yo ki mouri nan aksidan. Gen sa yo se dyab ki manje yo. E se konsa tou gen sa yo ki anchene anba men dyab la ki pa gen konesans, ki pa gen l'art d'exprimer, menm jan nou ka prezante bò tab la maten an pou nou jwenn avèk Bondye nan lapriyè. Frè e sè, pa janm bliye randevou sa chak maten nan lè sa avèk Ministè Wout pou Syèl ki fèt pa frè w, zanmi w, Frè Val Samson, ki la pou de sèvi w jiskaske Jezi retounen. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Nou renmen w, nou apresye w. E nou felisite grandè Bondye nan lavi chak moun ki gen chans pou swiv emisyon Wout pou Syèl maten an. Byeneme nan Lesenyè, maten an li enpòtan pou nou pote dosye nou yo bay Bondye, pou nou rankontre espirityèlman avèk Bondye pou nou pote dosye nou yo ba li. Dosye fanmi nou yo ki antrave avèk tout kalite pwoblèm. Frè e sè, nou envite w maten an, chache yon ti kwen, si w kapab mete ajenou. Si se mache ou ka mache nan kay la, mache. Si w nan travay, mete yon kas nan zòrèy ou. E si w pa genyen w ap fè tou, ou ka pran nenpòt pozisyon ki nan ou santi w alèz. Pou nou rantre nan lapriyè maten an. Souvanman, pwoblèm yo konn vini nan lavi w sou fòm fizik. Men se pa pou otan se sa l ye vre. Maladi k ap domine w la se Pa nan kò w li ye tout bon vre, non. Non. Pa nan kò w li ye tout bon vre. Efezyen kite pawòl sa pou nou. Batay la p ap fèt ak kò ak san. Kisa l vle di? Satan toujou itilize divès fason pou l mete detrès nan lavi nou. Se sa k fè maten an, li enpòtan pou nou pote dosye fòterès, detrès ki nan lavi nou an pou n pote yo bay Bondye maten an. Alò, se sa k fè, li enpòtan maten an pou chak moun k ap swiv emisyon sa a itilize sa k rele espri de disèneman pou konprann konba sa a ou ladan l lan. Se yon konba espirityèl. Se pa san rezon otè a ajoute pou di kontre lèzespri. Enben, sa vle di, espri a itilize, dèfwa, itilize kò fizik ou. E li fè w malad. E pwoblèm familyal ou genyen an, e pa konsa konsa l vini. Se espri sa yo ki met ansanm, ki fè kò sou ou, ki mete divizyon nan fanmiy nan. Pitit ou a k leve kouri kite kay la, e pa konsa konsa l fè l. Li kite kay la, se dyab rasyal menm, vye dyab nan fanmiy k ap pèsekite w la, ki fè sa l fè a li menm pou l ka jwenn ou. Men ou menm, si w pa genyen mwayen pou itilize sa ki rele espri de disèneman pou konprann, pou konn kòman pou al kot Bondye, ou antrave. An nou leve dosye sa yo bay Bondye maten an, detrès ki nan lavi nou an, tristès ki nan lavi nou ki soti pou gaspiye nou. Efezyen mande pou nou goumen, pou nou konbat ak yo. Maten an, n ap rele Bondye maten an, nou pa ka rete, nou pa ka sipòte pwoblèm sa yo nan lavi nou ankò. Se yon fè nòmal maten an pou nou genyen, mete konfyans nan Bondye maten an pou l ka retire detrès sa yo nan lavi nou. Konprann? Pou l ka mete fòs ak fe, ak fòs pwisans li nan feblès nou pou n kapab simonte eprèv sa yo. Tout eprèv ou wè ki parèt devan w, ou pa gen lòt bagay pou w fè. Ou pa gen lòt mwayen. Di tout a Jezi. Di tout a Jezi. Paske ou menm pou kont ou, ou pa ka rantre nan batay sa. San fòs Sentespri ki pou kanpe avè w, ou pa ka rantre nan batay sa. Chers amis auditeurs, n ap mande w pran yon pozisyon ou santi ou alèz. Pran yon pozisyon ou santi ki konfòtab. Depandamman de kote w abite a, kote w ye, kote w ye nan travo, pe enpòt, m pa konnen. Kèlkeswa kote w ap tande nou maten an la, pandan w ap pataje emisyon sa a bay yon lòt zanmi. Epi ankouraje yo abòne pou emisyon an kapab rive pi lwen. Seul tes fardeaux. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. C'est lui qui donne le vrai repos. Quand la misère, l'épreuve. Comment te plaire? Amen. Sur ce chemin si sombre et glissant. Alléluia. Pendant mon âme, ah, la sainte flamme de ton esprit. Seigneur Éternel, Dieu Tout-Puissant, nan twazyèm jou nou genyen nan la famille en détresse, nou prezante devan tab espirityèl ou maten an, nou pote tout fado nou yo ba ou, nou pote tout detrès k ap wonje lavi nou ba ou maten an. E nou p ap janm sispann di ou mèsi paske ou ban nou privilèj pou n kapab jwenn avèk ou nenpòt lè nou vle. Pa nenpòt lè nou kapab non, nenpòt lè nou vle pou n ka jwenn avèk ou nan lapriyè. Mèsi pou avantaj sa a. E nou pa gen okenn lòt kote pou nou pote fado nou yo ke ba ou pou n pote fado, paske se sèl ou menm nou genyen, nou ka rele ni devan, ni dèyè, ni agoch, ni adwat, ni anwo, ni anba, nou pa gen pèsonn ke ou. Nou vin kote w maten an. Pou tout fanmi k ap swiv emisyon sa, ki yon pwoblèm, ki gen yon pwoblèm, ki gen yon traka nan lavi yo, ki gen yon viris nan lavi yo, ki soti pou gaspiye fanmiy nan. Seyè, nou pwoche bò kote w maten an. Nou vin mande w pou voye yon kòtèj nan lame ou genyen nan lame w la. Yon inite espesyal debake nan lavi chak fanmi k ap swiv emisyon sa maten an. Nan kò lame sa a, nan kò zanj sa a, nan kò sekirite sa a, gen tout kalite tip de moun ladan. Gen sa se pou maladi, gen sa se pou pwoblèm. Gen sa se pou retire estrès nan lavi moun. Chak grenn zanj w ap voye yo gen yon bagay diferan y ap desann pou vin fè nan fanmi sa k ap koute emisyon sa maten an. Sa yo ki malad nan kò fizik yo, yo va jwenn gerizon. Sa yo ki gen pwoblèm nan lespri yo, tèt yo prèske pati, yo va reprann kò yo. Lespri yo va reprann plas yo. Sa yo fanmi nan divize, ou va rekonekte yo ankò. Sa yo dyab rasyal ap gaspiye fanmiy nan, ou va mete divizyon nan mitan kan dyab sa e w a mete dife ladan yo afen ke fanmi sa ka rekonekte ankò. Sa yo ki gen timoun ki kite kay yo, ki pran lari, ki nan debòch. Ki nan tout kalite bagay yo pa ta dwe ye. Yo va jwenn solisyon ak pwoblèm sa a, e yo va fè wout avèk yo. Yo va konnen se ou menm ki Bondye yo. Maten an, Pè Selès, nou mande w pou w kapab pran swen chak fanmi k ap swiv emisyon sa maten an. Kèlkeswa peyi ki nan mond lan, kote y ap swiv emisyon sa, ou va vizite yo. Ou va touche yo. Ou va geri yo. Ou va konsole yo. Ou va ranpli yo avèk fòs ou kote ki gen feblès. Ou va wen yo avèk Espri Sen ou. Ou va mete so w sou yo, afen pou dyab la p ap janm gen pouvwa sou lavi yo ankò, o non de Jezi. Gen fanmi, Seyè, ki nan detrès, se yon dèt yo dwe yo pa ka peye, wi. Se yon lajan yo prete yo pa ka remèt. Se yon kay yo dwe yo pa ka peye. Se travay yo bezwen yo pa ka jwenn. Se anyen yo pa ka jwenn pou yo fè pou yo siviv. A fanmiy nan. Seyè, ou va di yon mo pou chak fanmiy. Nan chak kalite pwoblèm ki genyen, ou va fè yon entèvansyon. Mwen menm, mwen pa konn anyen de yo. M pa konn pyès moun k ap koute m la. Men m santi m ap pale avèk yon moun la ki gen yon bagay k ap trakase l. M santi m ap pale avèk yon moun la ki dwe yon kòb li pa ka peye. M santi m ap pale avèk yon moun la ki dwe kay li pa ka peye. M santi m ap pale avèk yon moun la ki malad, ki pa ka jwenn gerizon. M santi m ap pale avèk yon moun la, dyab rasyal ap gaspiye lavi l. M santi m ap pale avèk yon moun la fwaye l divize. Seyè tanpri, fè yon bagay nan lavi yo. Fè yon bagay tou nèf. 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 Fè yon restorasyon total. Yon restorasyon total. Yon restorasyon total. Yon restorasyon total. Yon restorasyon total sou tout fòm. Yon restorasyon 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 sou tout fòm. Restorasyon sou tout fòm. Restorasyon sou tout fòm. O non de Jezi. Tanpri Seyè fè gras. Fè gras. M santi gen moun k ap swiv mwen la maten an ki gon detrès k ap fini avèk lavi yo, ki gon soufrans k ap fini avèk lavi yo. Se pa nan kò fizik yo non, men nan lespri yo. Tèlman pwoblèm anvayi lavi yo. Seyè tanpri, mande w pote yon konsolasyon, pote yon konsolasyon. Ou menm k ap tande m maten an la, leve men w anlè. Ou menm k ap swiv mwen maten an, leve men w anlè. Rele Jezi, rele Jezi, rele Jezi, rele Jezi. Paske pa gen pèsòn moun k ap fè anyen pou ou ankò. Rele Jezi, rele Jezi, rele Jezi maten an. Rele, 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 rele. Rele toutotan w ka rele. Rele toutotan w ka rele. Rele toutan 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 w ka rele. Rele! Ou menm ki konn bay repo kote k pa gen repo. Ou menm ki konn, ou menm ki konn bay sante kote k pa gen sante. Ou menm ki pote soli, ki konn pote solisyon kot nan mitan pwoblèm. Ou menm ki konn mete lajwa kote ki gen tristès. Seyè tanpri. Lavi nou chaje ak feblès. Lavi nou chaje ak tristès. Lavi nou chaje avèk tout kalite pwoblèm. Nou pa rann kont ki kote pwoblèm yo soti. Lavi fanmi sa yo chaje avèk afliksyon. Lavi fanmi sa yo chaje ak dezespwa. Lavi fanmi sa yo chaje ak dezolasyon. Lavi fanmi sa yo chaje avèk lapenn. Lavi fanmi sa yo chaje ak soufrans. Lavi fanmi sa yo chaje ak dezesperans. Seyè tanpri, nou reklame maten an alegrès nan mitan fanmi. k ap swiv emisyon sa maten an. Nou reklame bonè nan mitan fanmi k ap swiv emisyon sa maten an. Nou reklame konfyans, plis konfyans nan mitan fanmi k ap tande emisyon sa maten an. Nou reklame lajwa. Ke lajwa anvayi fanmi ou maten an. Ke lajwa anvayi fanmi ou. Frape men w pou resevwa l. Frape men w pou resevwa l. Ke lajwa anvayi w maten an. Chak fanmi ki santi w an detrès. Chak fanmi detrès ap fin ak lavi w. Chak fanmi ki nan dezespwa. Chak fanmi ki nan dezolasyon. Resevwa lajwa maten an. Resevwa lajwa nan fanmi yo. Resevwa lajwa, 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 resevwa lajwa. Ke tout tristès ale, ke tout tristès ale, ke tout tristès ale, ke tout tristès ale, ke tout lapenn ale, ke tout penn ale, ke tout penn ale. Nou brize lapenn o non de Jezi. Nou brize penn yo o non de Jezi. Nou brize penn yo, nou brize yo, nou brize yo, nou brize yo. Penn brize lè lye, brize lè lye, brize lè lye, brize lè lye, brize lè lye. Sòti nan lavi fanmi yo, sòti nan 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 fanmi yo, o non de Jezi. Tout fòterès ki nan lavi fanmi k ap swiv emisyon sa maten an, nou brize tout fòterès ki nan lavi nou maten an. Nou brize tout fòterès e nou mete dife sou tout fòterès ki nan lavi nou maten an. Nou mete dife sou tout fòterès. Fòterès nou brize w, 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 nou brize w. Fòterès ou pa gen pouvwa sou fanmi yo ankò. Ou pa gen pouvwa sou fanmi yo ankò. Fòterès ou pa gen pouvwa sou fanmi yo ankò. Ou pa gen pouvwa ankò. Ou pa gen pouvwa ankò. Ou pa gen pouvwa ankò. Ou pa gen pouvwa. Ou pa gen pouvwa. Ou pèdi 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 pouvwa. O non de Jezi. Chak fanmi k ap swiv ou maten an la, ki gon dèt k ap fini ak fanmi sa, m mande w leve men w anlè, leve de men w, leve kanpe, leve de men w bay Bondye. Leve de men w anlè. Gon bagay ki pral pase la maten an. Gon bagay ki pral pase la maten an. Pwofite okazyon sa. Ou menm k ap swiv mwen la. Gon dèt k ap fini avèk fanmi sa. Gon dèt k ap fini avèk fanmi sa. Gon dèt k ap fini avèk fanmi sa. Leve men w anlè, leve men w anlè, leve men w anlè. Gon bagay ki pral pase la wi. Gon bagay ki pral pase. Dèt yo pral peye. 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 Gon bagay ki pral tonbe. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. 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 Resevwa l, resevwa l. Dèt la pral peye. Dèt la pral peye. Dèt la pral peye. Dèt yo pral peye. Ou pral gen lapè. Ou pral gen lapè. Ou pral gen lapè. Ou pral gen lajwa. Ou pral gen lajwa. Ou pral gen lajwa. Resevwa l, resevwa l. Frape m, resevwa l, resevwa l, resevwa l. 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 Mache nan kay la, mache nan kay la, mache nan kay la. Mache nan kay la, mache nan kay la. Mache nan kay la, mache nan kay la. Mache nan kay la, mache, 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 mache. Mache vire agoch, vire adwat. Mache, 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 mache. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Dèt yo pral peye. M santi m ap pale avèk yon moun la. M santi m ap pale avèk yon moun la. M santi m ap pale avèk yon moun la. M santi m ap pale avèk yon moun la. M santi m ap pale avèk yon moun la. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Dèt sa pral peye maten an. Dèt sa pral peye maten an. Dèt sa pral peye o non de Jezi. Ou menm fanmi k ap swiv emisyon sa maten an, chanje pozisyon kote w kanpe a. Pran pozisyon. Nou pral pete yon lòbèy avèk dyab rasyal ki kanpe nan fanmi w nan. Nou pral pete yon lòbèy avèk dyab rasyal ki soti pou l kraze fanmi an. Nou pral pete yon lòbèy avèk dyab rasyal ki mete divizyon nan fanmi nan. Mèsi Seyè, mèsi Jezi, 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 mèsi, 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 balanse, balanse nou, balanse mou, balanse mou, mache nan kay la, di mèsi Seyè, balanse mou, mache, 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 di mèsi Seyè, mèsi Seyè, mèsi Seyè, paske ou libere fanmi m, ou libere fanmi m, ou libere fanmi m, ou pete chenn fanmi m, ou kase kòd fanmi m, o non de Jezi, o non de Jezi, pyebwa ki te kanpe devan fanmi m nan, ou rache l ak tout rasin, pòt ki te fèmen pou fanmi m nan, ou pete pòt la, ou ak tout chanbrann, o non de Jezi, Seyè mèsi, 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 mèsi Seyè, mèsi Jezi, mèsi Bondye, mèsi Bondye, mèsi Seyè, mèsi Papa, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, n ap di tout a Jezi, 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 nou remèt Bondye rès la, remèt Jezi rès la, remèt Jezi rès la, remèt Jezi rès la, remèt Jezi rès la, o non de Jezi. Remèt Jezi rès la, o non de Jezi. Di tout a Jezi. Di tout a Jezi. C'est lui qui donne le vrai repos. Seigneur, il est dit dans ta parole, approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir grâce et miséricorde. Seigneur, nous nous approchons de ton trône, fais-nous voir ta gloire. Dans la faiblesse, Frères et sœurs dans le Seigneur, nou sot rankontre avèk Bondye, nou sot pote detrès k ap fini ak fanmi nou yo ba li. E nou mande w kapab toujou rete dans le lard de Dieu e aji fwa w d'une façon priyè ou sot fè a, ou kapab jwenn benefis priyè sa a, ou kapab jwenn repons priyè sa a avan lontan, men depandamman de jan, depandamman de jan ou te konprann priyè a, depandamman de jan ou te resevwa l nan lavi w, depandamman de jan ou mete kondisyon, depandamman de jan kondisyon ou ye nan Bondye. Fòk mwen di w byen, nou kapab lapriyè. Men si pa gen espas nan lavi w pou resevwa priyè a, sensèman m ka di w sa w fè kò w vle. Tankou nan 7 tou de Jeriko ki sot pase semèn ki sot pase la a, gen anpil moun ki temwanye. E se konsa tou gen anpil moun m pa tande ki di anyen. Sa ka rive jou pa yo a poko rive. Paske chak moun gon jou devan Bondye. Chak moun gon jou nan men Bondye. Chak moun gon jou lakay Bondye. M konseye w rete avèk gras Bondye anndan w. Rete avèk gras Bondye sou lavi w pou priyè sa a. Twazyèm jou fanmi an detrès sa a, d'une manière, d'une manière nan kèk jou, nan yon ti tan, nan lè Bondye vle l la, la di sa l ap di pou ou a. Ke Bondye beni w. Pa bliye, pataje emisyon an. W ap kite yon kòmantè pou nou nan espas kòmantè a. Ou ka ban nou yon like kòm ankourajman, afen ke n a jwenn mwayen pou n kontinye vè lavan avèk emisyon. Nou pa mande w anyen. Ou mèt fè sa sèlman pou nou. Pataje emisyon an avèk yon lòt zanmi. Pataje emisyon an avèk yon lòt zanmi. Chak moun k ap tande emisyon sa maten an la, emisyon k ap fèt demen si Dye ve a, nan menm fanmi an detrès la, se pou timoun ki anndan fanmi nan nou pral lapriyè. Se pou pitit nou yo nou pral lapriyè. Katriyèm jou a, li pral dedye espesyalman pou timoun yo. Kèlkeswa laj yo genyen, anndan fanmi sa, nou pral priye pou timoun yo. Timoun ki anndan fanmi nan. Nou pral priye pou yo demen, demen si Dye ve, ki se katriyèm jou emisyon an. Ki batize Fanmi an detrès. Ke Bondye beni w. Ou ka toujou ekri nou. Ou ka toujou kite yon mesaj sou nimewo ki gen WhatsApp la, 809 614 20 07. N ap tann kòmantè w yo, n ap tann mesaj ou, epi n ap tann bi priyè yo. Ke Bondye beni w. Pase yon bòn jounen. N ap toujou kite ti vèsè sa pou ou, ki di konsa: C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Gloire à Jésus. Seigneur, il est dit dans ta parole, approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir grâce et miséricorde. Seigneur, nous nous approchons de ton trône, de ton droit ta gloire. Quand la faiblesse, quand la tristesse me voile la face de Jésus, le sanctuaire de la prière est-il ouvert aux pauvres vaincus? Dis tout à Jésus, élevez vos mains. Dis tout à Jésus. Dis tout à Jésus. Tu ne peux porter seul tes.